E moun Nyankou nou ye? Ah, moun Nyankou, ou te mande ti kaka konsa, nan peyi dyaspora sa. Men Tètè se yon pòv wi Tètè ye cheri. Sa k fè l pa pòv paske l pa kwi. Men e pou moun l ap kondwi si l te gen li pa t ap kondwi pou moun. Ebyen cheri di m sa w ap di m nan la non. Mwen m pa janm tande sa w ap di m. Ebyen mwen menm m pako ka di w paske ou di 15 mil dola pou yo pote ba w epi Pòtoprens m pote l ba ou. Kounye a e ou k ap di ou k ap deside di m ki kote Pòtoprens sa pou yo pote l ba ou. Kote, kote, kote. E ou menm kiyès ou ye? Sa w ye tètè a? Matant li m ye. Matant ou ye, Gade cheri, se pa fòt mwen. Se Jovenel ki mete nan eta sitiyasyon nou ye a. Se pa mwen mwen ta vle fè l. Ou wè sa m ap fè a, e pa mwen mwen ta vle fè l. Antouleka mwen menm negosye 15 mil dola. Si kòb ou pre la, Ou wè, m ap di w sa. Nou voye 2 moun, m ap touye tou 2 moun yo e m ap touye misye ankò. N ap bay yon fi kòb mwen an pote ban mwen. On fi k ap pot kòb la ba ou? On fanm ki pou pote l ban mwen. Sa k fè sa? Gad on kaka. Mwen di w on fanm k ap pote kòb mwen ban mwen. Ki kote l ye? Ki kote? Ki kote m ap pote l ba ou? Èske w kwè kounya epi mwen m ap di w ki kote pou pote l ban m kounya? Silvouplè, ou ka fè m pale, ou ka fè m tande vwa Tètè kòm depi yè, depi avan yè m pa tande l. Ou ka fè m tande vwa l? M bay vale, m ba l manje, pen sèlman m pa ba l pen, m ba l vale. Men fè m fon. M bezwen chanm nan, m bezwen chanm nan pou m met lòt moun mwen la. Li lè mwen menm, wè, twòp tan la, m benyen kaka anba bal, touye l pou nou. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Fè m fon ti pale avè l non. Fò se pou rale misye pou mesye. Mesye mwen. Alò m pa rele misye. Misye sa bon. Pa bezwen baw kou. Kyèt manman w sa wap kondi machin madanm sa bon. Se sa ki gen misye. Pye kap bay misye. Men. Wap kenbe telefòn nan men. Pale twòp dyab. Men pale avèk li men. Pale. A ki moun map pale? Tètè. Alo. Tètè. Kòman w ye la? Pa pi mal non. Kiyès? Mwen Josna. Mwen matant ou. Josna. Wi. Mwen si manje. Sa k gen la? Kòman w ye la? Hein? Ou pa ka di m anyen? Hein? Kou y ap ba li. Men si y ap poze yon kòb vini pou y ap bat moun nan konsa. Enben, m sipoze, m sipoze, alo? Kòb vini pou n ap bat moun nan konsa. M sipoze, Tètè ou mèt bay telefòn nan, m ap pale avèk chèf la. Pase m chèf la. Wi. Non m pa pale avè yo rèd cheri. M pa pale avè yo rèd. Wi. On sèl bagay ou te ka fè pou mwen. Wi madanm, wi mouche m. M pa ta renmen pou nou ba l kou. Si n ap negosye, w pa konprann? Si l te mouri fò m te antere l. Si e la l te mouri fòk nou antere l. Si nou ta ba yon di. M ap di w yon bagay madanm mwen. Ou wè mwen menm se mwen chèf nèg yo. Mwen menm m pa ret la. Men ou konnen lè nèg yo fè misyon yo, depi yo antre pa gen misyon ki ranpli, ou deja konnen ap gen. Men mwen m pa dakò yo bay misye. Ou pa kite yo ba l kou pou mwen, pa kite yo ba l kou pou mwen. Sa e nèg lakay ou k ap pale la, nèg Savyen lakay ou k ap pale la. Ki bò l ye? Èske sa vrè? Ou tande? Wi, ki kote l ye la? Èske Pòtoprens li ye oubyen Savyen li ye? Pòtoprens mwen ye, m pa Savyen mwen. Ou pa Savyen? Men fò fè yon rabè pou nou, nou pa gen kòb. Men nou fò fè yon rabè pou nou, nou pa gen kòb. Men sa m ap di w la wi. Enben, fè yon fason avè nou pou, fè yon fason avè w pa gen kòb? Non, fò fè yon favè pou nou, nou pa gen kòb. Nou pa di nou p ap ba ou non. Nou pa di nou p ap ba ou, nou pa ka di sa. Vrèman vre, ou byen pale m konprann. Ou di nan sitiyasyon nou ye a. Gade, fè yon ti koute. Wi. Sa m ap di w? Konn sa m ap di w ankò? M pa nan pil pale. Ban m rele tanmen, ban m rele dènye jeneral. Jeneral, m pral di yon lòt dènye pawòl, oke? Se te yon fason pou li, yon dènye fason pral di. Se pa misye la. Gade, konn sa w fè? Alo? Alo, m ap tande w, wi. Ou te di w pot 15 mil dola ban mwen? Wi, m ap tande w. W ap plen, ou mèt pote 11 mil dola ban m kounya la. Ameriken? Ou pa pote ban m la, talè m pral fè w tande kòman m ap chante bal nan tèt misye. Pa fè sa, 11 mil dola ayisyen. 11 mil dola ayisyen? O, kot nou jwenn kòb sa a, konpè? Ameriken, mezanmi. Ameriken, konpè. Sa m pral fè ak 11 mil dola ayisyen w la? Oh. Pa joure m non cheri, pa joure mennaj ou, pa joure manman w. Pa nan pale ankò, pa nan pale ankò. Ebyen m ap rele w, m ap rele w. Non, m ap fèmen, m ap fèmen la, m ap rele w. M ap rele w. Ou mèt pran, pa kite yo ba l kou pou mwen, pran pasyans, ou kòmanse pran yo. Demen si Dye ve m ap rele w pou m di w sa k ap fèt, kòm ou di e fi t pou pot kòb la, gason ap pote, mwen menm bwav m ap pot, mwen e fi m ye m ap pot kòb la ba ou. M ap pot kòb la ba ou e fanm mwen ye m ap pot kòb la ba ou. M fèmen wi cheri, m fèmen, m ap rele w ankò. Gade, ou mèt fèmen, pa gen pwoblèm. Dakò. Moun ki ta fèmen tout tande, tande. Dcpj mennen ankèt, al pote plent pou nou. Unity Nouvelle. Ou rekonèt Junior? Se kiyès Junior ye madam? Se konbyen tan li gen depi l ap travay nan otèl Ti Nich? Se konbyen tan li gen depi l ap travay nan otèl la? Konbyen tan li gen depi l ap travay nan Depi 2010. Men nou pa pale avèk okenn moun ki te anndan otèl la pou n ta konn èske nou pa pale a okenn moun ki anndan otèl la? Nou pa te rekonèt anplwaye yo? Alò yo anndan nou menm. E fanmi mò a? Vwala nou toujou la nap pèmèt zanmi yo gade kòman sa ye e daprè ebyen e Junior, Junior se yon Junior se yon nan se yon sitwayen ki mouri fas ba anndan yon nan douch nan otèl Ti Nich ebyen se ta mari yonn nan madam nou tap pale avèl talè a demwazèl sa li menm se manman l manman l li menm manman l mouri anndan otèl la nan yon machin rav 4 vè avèk yon mesye ebyen nou la. N ap pèmèt zanmi Haiti Media nou gade kòman sa ap dewoule nan moman ke n ap pale a la. Fòk nou di, lapolis dcpj li menm li deja sou plas, pran kontwòl sèn de krim nan pou yo kapab jere tout bagay nèt. Fòk nou di deja gen plizyè sitwayen yo menm ki al lopital deja, gen plizyè lòt sitwayen ki al lopital deja, e gen 3 moun ki mouri, 2 gason yon fi. Yon fi a yon gason mouri anndan yon rav 4 vè ki yon rav 4 vè ki te nan pakin nan. Men fòk nou di gen yon anplwaye tou ki rele Junior ki mouri, ki mouri, ki mouri nan yon douch anndan otèl la. Bagay yo vrèman grav. Nan moman ke n ap pale la fòk nou di gen e dam sa, ti pitit sa nou wè k ap bat kò l la. pa fòt li paske se manman l ki mouri a, manman l te anndan, manman l mouri nan yon RAV4 vè avèk yon mesye. Demwazèl la li menm ki pa ka kenbe dlo se kriye l ap kriye nan moman ke n ap pale a la. Non, Marie Dana rete la non. Al fè kòmandan ba. Fòk nou di yo gentan plwaye dam nan, yo gentan plwaye dam nan, yo mete l ebyen sou yon pankad pou yo kapab mete l anndan machin anbilans lan. Jiska prezan lapolis li menm yo poko mete l, men li atè a devan otèl la. Nou wè gen plizyè machin, ebyen gen plizyè machin polis ki la. E fòk nou mansyone pou zanmi Haïti Media yo tou, yo gentan al avèk mèt otèl la, yo gentan al avèk mèt otèl la. Madanm sa li menm, e moun li vin pile la? Ki bò l ap vini la? Bon, sa kanpe la, fè l vini. Vini non. Bon. Wisdom Taylor, nou pa konnen, nou pa konnen. Nou pa konnen. Nou wè gen moun anpil, men fanmi kèk sitwayen, fanmi kèk sitwayen ki mouri anndan otèl la, se kriye y ap kriye. Se jounalis li ye, Ki pa. E fòk nou di Debson Simplice se nan Dèlma 19, se nan Dèlma 19, nan otèl ki rele Ti Nich, yo jwenn gen 3, gen 2 fi, 2 gason, yon fi ki mouri toufe, e fòk nou di gen lòt sitwayen ki al lopital, e nou pa konn, pa gen gaz lakrimojèn anndan, men moun sa yo gen 2 gason, yon fi ki mouri toufe anndan otèl Ti Nich ki twouve l anndan Dèlma 19. Gade, nou pral mete bò. Se jounalis ou ye, se lapolis ba tou. Se lapolis ba tou la. Marie Daniel se sèl nou youn akonpanye mò a pou n al mete l nan mòg se sa m di nou wi. Nou pa ti dam nou pral akonpanye papa l. Nou youn pral, e pa premye fwa moun pral mete mò nan mòg. Yo fè nou peye otèl sa 1000 goud ayisyen. M tande mesye a gen lajan mesye. Nou pral mete Junior nan mòg tande. Nou pral mete l nan mòg tou tande. Ok, yo rele ti dam sa kounye a y ap rele nou tou. Marie Daniel sa w tande sanble polisye a la. Mwen yo rele ti dam sa pou papa l yo pa rele nou pou Junior non. Non nou pa gen a la polis. Nou pa gen avèk polisye a. Nou pa gen a polisye a, nou pa fache. Nou pa gen avèk kòmandan. Oh oh. Gade kòman moun yo dòl. Oh oh. Gade kòman moun yo dòl. Marie Daniel nou pa lan boule. Nou pral met mòg la nan, nou pral mete, nou pral akonpanye l. E pa premye fwa moun al mete moun nan mòg. Pa manyen sa madam, pa evite manyen sa sou kase. Madam men se frè m wi k mouri. E frè m wi k anndan. Mwen y ap. ap rele ti dam nan. Letanzantan y ap rele ti dam nan, m tande se yon gwo towo mesye a ye, l gen lajan. Nou pral mete Junior nan mòg tou. Mesye a. E frè m ki anndan, m p ap kase l, e pa sa m wè mesye. Mwen ap rele lòt dam nan, li pral akonpanye papa l, nou pral akonpanye Junior tou, y ap ba nou papye. Epi nou fini. Gade sa moun yo mezanmi. Gade eta moun yo kòmandan. Non nou wè l deja. E nan mòg la nou prale sèlman. Al mete l nan mòg la ba nou papye. Gade eta moun yo. Gade eta moun yo. Gade eta moun yo. Swiv sa y ap fè ak ti dam sa. Pou mò pa l la, nou menm pou n swiv pa nou an tou. Pase m tande mesye a gen lajan. Sa vle di sèl li k ap pran jistis, Junior pa gen jistis. Nou pral mete l nan mòg. Se dam nan yo soti avèk li. M pa vin fè kòmandan vin ouvè m la sa. M al nan mòn, mwen mòn m konnen. Mwen nan mòn m konnen sa m gen. Sa papa oubyen manman te pou. Mezanmi tann dat sa, gade yon peyi. Bèl timoun wi menn. Bagay la deyò pa menm gen bagay. Bondye k ap pwoteje m. Kòmandan, kòmandan ba nou filme cheri. Ka marye. Bonjou bay fanm sa. Cheri, lè w fin pèmèt. Malad. Depi m maten m kanpe sou 2 pye m la. Rodler Fontilis, Rodler Fontilis, si te pou mò yo, l ap difisil pou n ba w wè figi mò yo nan moman ke n ap pale a la. Paske gen yon perimèt de sekirite yo mete, nou pa ka travèse bagay la konsa. E fòk nou di, mesye avèk dam ki mouri nan rafrak la, mesye a ret nan machin nan, men madam, dam nan li menm, li deja sou pankat pou kapab mete l, pou kapab mete l anndan anbilans lan. Men anplwaye ki rele Junior ki mouri anndan, li toujou anndan, nou pa ka rantre pou n al pèmèt zanmi Haiti Media nou yo gade l. Men si w t ap swiv premye live la, w ap wè kote nou te rantre, nou t al montre zanmi yo, nou t al montre zanmi yo figi moun ki mouri yo, e 2 mesye yo avèk madam nan ki mouri nan otèl Ti Nich lan. M pa dwe ale nan lanmò fi a non. Men mwen menm, gen de kote nèg mwen pral koupe m, fò m pa mache koupe nan otèl ankò. Se tankou yon bismèt pou yon nèg ap rantre yon machin la, tankou yon bismèt, sa se yon pakin li ye. Genlè gen fanm ki pa gen je nan langyèt yo. Si m rantre anndan, e frè m k anndan an k mouri a nan douch la. M t al gade wi, dam ki mouri nan machin la mesye a, m wè tout bagay wi, frè m k atè nan douch la wi. La se yon bismèt li ye, gen de kote sa se yon pakin, sa se yon pakin. Moun ki nan machin nan pa t Fanm sa. Bon lojik, moun ki nan machin nan pa t kontak fè m sa, vit moute, y ap vire machin nan. E fanm sa.